Mwen e pa makak ak krèm mayi vre non mesye. Ay. Machin krèm mayi, mete yo sou de pye yo pou sann byen nan zòn nan. Krèm mayi bon konsa, eh? Ay. Oh, sa va Zazou? Manti. Gade krèm mayi ak krèm mayi, sa va Zazou? Hey! Zazou. Yo. Gen men. Ah, m la, yo. Wè sou baton. Ah, lopital ou sot la menm. Lopital. Sa w te gen menm? Ah. Doktè di m gen boul la. Ou pa ka bwè krèm mayi ou gen boul? M pa kab non. Depi m tande, depi m kouri, m mache twòp, boul la ka moute anlè, li ka touye m, li ka moute nan kè m, li touye m. Menm kouri m pa ka kouri. Sa k ba w boul la menm? M pa ka konn menm non menm. Ti krèm mayi m t ap pran la papa, blòdè pa makak. Li gentan fini, ou pa ka bwè krèm mayi. Si m kouri boul la ap moute anwo nan kè m nèt wi menn, l ap touye m nèt wi, m pa ka fè anyen menm non menn. M pa ka di anyen non. Boul menm, ki boul? Ki boul menm Zazou? Ah, m pa ka di anyen non. Konprime yo ban mwen yo di depi pou m bwè 3 fwa pa jou l ap degonfle boul la mwen, men ki ka fè anyen menm non. Kilè w tounen lopital la? Gad kote m fon mò. M poko konn anyen. Monchè. Si m kouri, m ap pèdi. Ou pa ka kouri? Anyen. Sa vle di si Anèl ap pase nan zòn nan w p ap kouri? Ou pa ka. Se sa l te ye a k ap pase a, m pa ka kouri. E si Jezi? Ou pa ka kouri. Si gen tire wi. Tire. Tire pou konnen popo la w p ap kouri. Zazou konprann mwen menm. M pa ka fè anyen. Ou pa ka.